Waw, bagay yo rèd la wi. Jodi wikenn nan m pa wè sa ke m ka fè. M pa jwenn zanmi m tcheke m menm non nan baz la. Kanpe la. Yo, yo, yo. Oh, sa k gen la tchou? Pa sere. Oh, m pa wè w menm non. Sa k gen? Ah, m nan zòn nan. Ou la? Ou konnen. Ban m kontwòl ou non. Di m sa k regle non. Master Will k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Oh, kòman Master Will ap bay pwoblèm? Master Will se tout kote l pase l bay pwoblèm? Chak fanm m genyen, li pran l. Oh, sa w ap di konsa? Yon ti grenn fanm la. Non, eh, fò misye ba l respè a. Fò misye ba l respè a, eh. M ap jere l. Kòman w ap jere l? Kòman w ap jere l? Ki bagay w ap jere la? Ki bagay w ap jere? M ap jere l. N ap jere l, n ap jere l. Men mwen menm misye ban m pwoblèm. Di m sa w ap fè. Nan baz n ap vini. Ah, nan baz. Di m sa w ap fè a, mwen menm tou prè wi. Kote m ap pale avè w la? Lè w ka fè bagay yo konsa. Hein? Bon, misye ban m, li ba w pwoblèm, li ban m pwoblèm. N ap envite, n ap envite Michel. Yo, sa k genyen, man? Poze. Sa k cho? Anfòm. Sa k ap fèt? Yo, man, w a konn yon demwazèl ki rele Rose, yon pati de boul fanm y ap pase ki nan zòn nan la, wawa. Ki Rose sa? Yon demwazèl ki gen yon stil gason, pantalon, tenis. M wè kiyès, ou pa bezwen di m ki moun ankò. Manzè rete bò dèyè a la, li toujou pase. Yo, Tchou, m ap pase la wi. Mwen jeto non, menm mo. Ay tcheke yon ti fanm la. Tcheke l, mwen maten an la. Konnen blòdè pa konn gen madanm. Alèz, mwen maten an la m ap bwè ti dlo glase m. Pa gen pwoblèm. Paske Master Will fò m kale misye. Ay, misye bay twòp pwoblèm. Manzè bay pwoblèm vre, man. Yo, men lè m di manzè bay pwoblèm, se nan pil wi, papa. Yo, donk, kenpòt lè manzè pase la kon fanm la, n ap mete entelijan deyò, n ap arete manzè ak tout fanm nan. Sa w panse? Chè, se pa sa li ye, man. Sa k pi fasil pou nou, n ap bat pou nou pran youn nan fanm yo nan men Rose, depi l pa vle, n ap arete Rose komokyèl. Sa ap enpòtan wi, nou ta jere sa, paske manzè bay anpil pwoblèm, se de fanm menm, donk, nèg ap soufri, fò nou jere sa, monchè. Nèg pa ka tchip, man. Rose la bay pwoblèm nan zòn nan vre, wi. Yo, men manzè ki t ap vini, wi, man. Gad fanm manzè pral tcheke la, wi, man. M te di w dèyè, yo te wè ap pral souvan, donk li p ap pa pase, men m te Gad fanm manzè pral tcheke la, manzè bay pwoblèm, man. Donk, depi w nan lari, konnen kèk Tout fanm nan zòn nan menm se fanm manzè, man. Men fò nou jere sa, men de sa m t ap di w la, man. Wi, kèt. Ey, ti pitit, m pale w silvouplè. M pa di w. Kisa m di w? Wè. M pa di w se kèk fanm manzè pral tcheke. M te pale w, m te di manzè ap bay anpil pwoblèm. Ti pitit, m pale w silvouplè. Kòman n ap jere sa ak demwazèl sa menm? Enben, sa k genyen menm? Kòman w ye menm? Yo menm, kòman w ye? M anfòm wi. M pa wè w, m pa tande w wi. M la wi. Gad jan madanm mwen bèl cheri, ou anfòm wi. Mèsi. Sa n ap fè la jodi a la? M poko konnen, e ou menm ki konnen. Di m non. Nou gen kèk tan nou pa fè yon ti soti. M ap mennen w soti. Si w vle, wi. N ap bwè de sèvès. Ahan. N ap fè yon veye, wi. Wi. Yo, men kaka, men manzè la pou lòt fanm ankò, wi, baz. Yo, men. Oh, manzè bay pwoblèm, wi. M te pale w, m te pale w. Sa m ap resi pran nan men pou mwen. Bon, jere sa, men m te pale w, m te di manzè pa kite yon fanm, pou non nèg k ap nan zòn nan menm non. M ap resi pran sa. Bebe chita la, mwen achte yon bagay pou nou kòman, tande. Chita. Wi, ok. M ap vini. Dakò. Chita la, wi. Sa gen ti pitit? Anfòm, wi. Kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm, wi, ou menm? Poze, sa k cho? Anyen non. A m sa avè w? Mari m, bon ou wè m avè l, mennaj mwen. Oh! Sa w gen w sezi? Nan gwo mouvman wi cheri. Vrèman? Anpil. Mèsi. Nan gwo mouvman wi. Timoun ki bò yo? Se timoun isi a menm. Kòman? Timoun isi a menm. Wi cheri, di m non. Ki fè w pa renmen gason? But, m pa di jiskaprezan m pa renmen l non. Cheri m renmen w, sa m anvi di w. Ou renmen m jan mari m sadik? Sadik? Kòman sadik la cheri? La manje w wi. E pa vre, m granmoun ou granmoun tout bagay, si pou t konnen yon bagay konsa ou menm k al di l. Oh, kòman pou l fè p ap konnen gen yon bagay pou fè pou moun pa konnen? Non, li gen dwa konnen men pi devan l ap vin konnen twò ta. Lè l vin konnen an tou, w ap nan mawon. Men cheri di m kisa m fè m gen w nan men. M te mèt mawon pou ou mwen m ap gen w nan men. Ou prè pou mawon pou mwen, ou ka sipòte konpa nèg sa? Wi. Tou prèt pou m mawon pou ou mwen. E vre? Wi. Depi w di w tou prèt pou mawon. Fon ti avanse cheri. Fon ti avanse. Wi, m tou prèt pou m mawon pou ou. E vre? Wi. Sa k fè w prèt pou mawon pou mwen? Paske m renmen w cheri. Ok. Afè bay fi a, bay dosye fi sa yo. Bagay sa yo e gate yo gate w. Vrèman? Wi. Bagay sa yo pa ba w chans. Ok. E ou menm kounye a, sa w deside fè? M vle w cheri. Sa w panse? M aksepte. Ou dakò? Ou kwè sa? Wi. Se akò la? Mèsi cheri. Sa ka fèt. Yo man, sa w ap fè ak madanm mwen la? Oh, sa k pase cheri? Cheri kisa? Sa k pase? Sa m wè w t ap fè ak madanm mwen la? Pa pale m ap pale ansanm avè l. An e madanm ou? Ki kaka sa? Ki kaka w ap fè m la menm? Ki kaka w ap fè m la? Di m èske se madanm ou? E ou cheri pa chita m depi lè anba vant a misye la. M wè w chita madanm mwen anba vant ou ap di e sa k pase cheri? Se madanm ou? Sa e madanm mwen. A ki bay fanm ap pale fanm ak fanm ap pale. M pa konn nan griyen dan non menm devan fanm m pa konn griyen dan. Sa k pase menm cheri? Pa madanm ou non, mwen madanm ou wi. Sa k pase? Devan madanm mwen m pa konn griyen dan. Sa k pase? Ki bay fanm ak fanm bay dosye fanm ap regle konsa? Bay sa yo tire vye chans sou ou bay satanik bay sa yo. Kote fanm ak fanm lan? Pa de fanm mwen nou ye. De fanm ou ye? E pou sa? Sa k pase? Ha? Cheri.